Misye pral kraze peyi a. E vèb pouvwa o tan prezan, Je peux, tu peux, il peut, nous pétions. Bonswa elèv. Bonswa. E kòman w ye? Mwen anfòm. Ou anfòm. Mwen wè inifòm sou ou. Nòmalman, ki kote ou prale? Non, m pral lekòl la paske yo di m lekòl la ouvè. Bon, m te tèlman anvi al lekòl la, lekòl la te manke m anpil. M pral lekòl la, w ap wè menm inifòm mwen m pa gentan repase, tèlman m te anvi al lekòl la. Ok, kesyon m ap poze w, èske w renmen lekòl? M renmen lekòl anpil paske m se yon elèv mwayen. Yon elèv mwayen. Ok, ki mwayèn ou te konn fè lè w lekòl? Non, lekòl mwen, bon, m pa pral di m fò, men m te konn fè bèl ti mwayèn mwen, se mwayèn 7, mwayèn 8 m toujou ap fè lekòl mwen depi lè m ap fè sizyèm ane, m ap ala jiskaske m rive nan reto a la, bon, se bèl mwayèn m toujou ap fè. Ti klas anba yo menm, se pa pale. Ebyen ok. Pou le moman kounye a lekòl kanpe an Ayiti. Pa gen lekòl ankò. Men kòm lekòl kanpe, gouvènman an deside bay chak elèv anviwon 50 a 100 mil dola. Yo mete yon gwoup pwofesè pou poze kesyon. Èske w prè pou reponn? Wi, mwen prè pou m reponn kesyon wi. Ok. Premye kesyon n ap poze, site pou mwen 5 dwa de la men. Di, eh! Misye pral kraze peyi a. Et les cinq doigts de la main sont l'ouïe, la vue, l'odorat, le goût et le toucher. Ok. Ansyen non Pòdepè. Ansyen non Pòdepè? E Valpa Veso. Valpa Rasyèt e pa veso. Si w pa vle di Ariel Henry, kisa w ka di? Bagay la pral grav wi. Si m pa vle di Ariel Henry sa m ka di? Ah, vye chen mouri. Dènye kesyon pou n fini, w ap site pou mwen vèb pouvwa o prezan. E. Bagay la pral grav wi. Vèb pouvwa o tan prezan. Je peux, tu peux, il peut, nous pétions. Se pa nou pétion, vous Dessalines.